Piske vodou a pa gen ankenn yerachi, vodou a pa gen ankenn moun k ap mennen n, li pa gen yon korektoum, nou pa ka fè apèl avèk linison. Rezon, yo mete nou jan sa a. Yo fè nou jan sa a. E nou aksepte jan sa a. Premyèman, avèk sa larelijyon pote epi bati nou kòm yon sosyete, li fè nou aprann di nou se dyab. Men li pa montre nou nan filozofi dyab nou dyab la, se d'une manière générale. Bon, pouvwa vodou a ki inifye nou menm sou pwent tè a, li ta sipoze enkontestab lè w konn kiyès moun ou ye. Kisa yo rele dyèvò? Kisa ki rele yon fò? Dyèvò a se kote yo pran linisyasyon. Dyèvò a se chanm sakre ki genyen anndan peristil la. Se la ou jwenn tout objè kilt yo, E a lesepsyon pake. Pake a pral gen pou l rantre anndan dyèvò a sèlman a linisyasyon. Pake a pral antre anndan dyèvò a a linisyasyon, se paske nan dyèvò a yo flanbe yon seri de bagay. Men pake a lè l fin mare malgre moun nan antre anndan dyèvò, pake a pa rantre anndan dyèvò a. Li gen yon dat, yon tan byen detèmine nan moman Inisyasyon an, pou yo fè pake a vini, li menm pou l pran manm, pou l flanbe, pou l resevwa enèji Dye solèy la, ki se Dye dife a. Pa bliye nan vodou a nou gen 4 eleman ki reprezante nan vodou a ki se fòs ke nou menm ki rann nou egziste, eleman dife a, tè a, dlo epi van an. Lè nou wè tè a, nou wè nou menm ki se matyè la. Sa vle di tè a li menm li se anvlòp jeneral ki anglobe tou lè 3 lòt eleman an. Paske eleman dife a, a tout dlo a van an, li anndan tè a. E tè a ki sa l fè? Li rekouvri tout sa yo, li kenbe l anndan. Sa vle di anvlòp eksteryè a, li se tè a. Ou menm ki se chè, ki se tè a ki fè ou, ou reprezante sèl pou lanati. Sa vle di, lanati founi w tout sa w bezwen pou w siviv, lè w fini ou retounen nan nati a ankò pou kenbe pouvwa tè a, ede l fème tout lòt eleman ki rantre ladan l yo. Sa vle di pi gwo fòs la li rele tè a. Nou menm tou ki egziste n ap viv, nou pral pran yon parabòl biblik ki rantre nan tout lavi nou ke nou menm nou pa janm poze tèt nou kesyon pou nou konprann li. Pwoblèm ki genyen lè yo rele w oungan, pwoblèm ki genyen lè yo rele w manbo, ou sifi pran non oungan an, pran non manbo a pou fè yon seri de zak malonèt, men nou pa gen konesans de sa nou ye a. Nou pa ka reprezante sa nou ye a sosyalman, fizikman, entèlektyèlman e espirityèlman. Si nou tout te konnen kisa nou reprezante sou fòm sou fòm tè a, kisa nou reprezante pou eleman ki la yo, e paske nan nou menm malgre tè a anglobe li fème tout sa ki anndan n, nou pral pran parabòl la pou nou montre w. Se 79 pousan nan kò nou ki reprezante avèk eleman dlo a. Sa vle di pi fò pati nan kò nou se dlo ki pèmèt ou egziste e ki endispansab nan vi w. Men anvlòp eksteryè a, malgre nou bezwen dlo ki se po w, kò w, chè w, ki se tè a tout nèt anndan. Èske nou konprann filozofi sa a? Èske nou konprann sa m vle di a? Ou menm ki se entèlèk, ou menm yo rele doktè, avoka, enjenyè, ou menm yo rele masonlòj, wadèvè moun ou ye a, nou prale nan levòl ki ap depase ti degre k piti a, an nou monte anlè. Sa vle di, dans la matière, kò a ki se anvlòp eksteryè ki anglobe tou lè 3 fòs yo ki rann nou egziste a, pati kò a li pi fò, li se matris ou menm ki pèmèt ou egziste a. Sa vle di nou menm, kisa nou reprezante pou nati a? Nou reprezante sèl pou nati a. Se alèd de nou ke nati a pral fè tout lòt bagay, puiske nou soti nan dlo, w ap tande Radyo Danbala 89.9 nan emisyon pa w la ki se emisyon Chita Tande. Kòman nou soti nan dlo? Nou soti nan dlo nan spèmatozoyid papa nou, paske nou se dlo, alafwa van, paske non sèlman 3 eleman sa yo ki pral rantre an liy de kont avèk matyè la ki se kò a an jeneral, men li tire de kò a ki kouvri tout lòt yo, li mete l anndan l. Sa vle di kò a, li klete dlo a. dlo a, li gen kontwòl dlo a. Li klete souf la, li gen kontwòl van an, li klete dife a, paske li gen kontwòl espirityèlman, tout sa k ap degaje de ou, li soti anndan pou l al deyò. Kò a kouvri tout lòt yo, ki se anvlòp eksteryè a. Se sa le vodou. Vodou a, li pa kite kote ou menm ki pa konprann ki moun ou ye pou w al di ki sa w ye. Li kite nou pou nou inifye dans la communication. Se sa k fè pa gen gwo oungan, pa gen gwo manbo, pa genyen gwo zotobre nan vodou a. Nou gen yon bagay ki se lansanb ki se lakonesans, ki soti depi nan Dye kreyatè a, ke nou menm nan 4 eleman yo nou sipoze chèche, ki se lè, ki se tè a, ki se dife, epi ki se dlo. Lè nou jwenn 4 eleman sa yo, nou pran ni dife a, nou pran dlo a, nou pran lè la, li anndan èf la. Paske lè nou di tè la, nou di èf la, nou wè tè a pou kont li, san nou pa mete lòt 3 eleman ankò. Vwala ke anndan vodou a, avèk sa ki degaje ladann nan ki rann nou pòv, se lakonesans. Piske ou pa gen konesans pou fouye de nou, ou pa gen konesans pou konnen espirityèlman kisa dlo a reprezante nan ou menm, ou pa gen konesans pou konnen espirityèlman kisa van an fè de ou, e ou pa konnen tou kisa dife a fè de ou, e ou pa konnen Mèt manbràn nan ki kachte tou lè 3 fòs ki anndan w ki pèmèt ou egziste a, se kò a ki se matyè la ki pa lòt ke tè la. Sa vle di filozofikman, tè a se li menm ki pi gwo fòs la ki egziste. N ap pale dans la matière. Vodou rantre nan liy de vi avèk chak grenn èt vivan ki egziste sou planèt la. Vodou rantre nan vi kotidyèn chak grenn moun k ap viv sou planèt la. Vodou pèmèt ou vwayaje de kò an espri avèk tout moun k ap viv sou planèt la, kèlkanswa tandans ou, ke yo rele w pè, ke yo rele w pastè, ke yo rele w monsenyè, layik angaje, fidèl, moun ki pi sòt la, moun ki pi mal la, ke yo rele w pwotestan, rich, pòv, yo rele w vodouyizan, kèlkanswa kwayans ou, kèlkanswa kalite w, kèlkanswa moun ou ye a, vodou rantre nan vi w chak jou, gide w sou tout sa w ap fè, paske lanati se vodou. Paske lè w di nati a, ou wè le mistè. Lè ou wè mistè, ou wè yon pakèt bagay ki kache dèyè l ke w pa janm ka konprann, menm si w poze kesyon, ou p ap janm kapab rive pèse lenkoni. Avèk tout sa nou genyen ki se parabòl anndan Bib la, li di w konsa, Dieu a kreye l'homme à votre image, faisons l'homme à votre image. Kiyès moun ki imaj ou? Kiyès moun ki Dieu w? N ap tounen sou sijè nou te ye anvan an avèk kiyès moun ou resanble. Nou dwe fè vodou a linison. Pi gwo pwoblèm ki gen anndan vodou a, se lè ou pa konn kiyès moun ou ye, ou kache dèyè limyè la, ou vle fè m konnen ou konnen pase tout moun. Mwen aprann de ou, aksepte aprann de mwen pou nou ka fè ekilib. Se sa ki vodou a. Paske tout bagay yo, yo la, men nou p ap janm ka konnen tout bagay. Vodou a li se yon mond, li se linivè. Vodou a, lè yo di w vodou a elastik, se pa poutèt ou vin avèk konsepsyon pa w, mwen vin avèk konsepsyon pa m. Se lè w tire l nan pwent sa a. Avèk yon sèl bagay ki se chanjman lakou yo, ou tire l nan pwent devan an, ou rale l nan pwent dèyè a, li ba w vodou. A la sèl diferans, konsepsyon lakou yo ki detèmine valè espri ki anndan lakou yo ki pral rann vodou a diferan pa rapò avèk yon lòt. Men lè w di ou rale l adwat, ou rale l agoch, ou tire l nan mitan, ou tire l dèyè, nou ta dwe gen yon sèl konsepsyon, faisons vodou à l'unisson. Nan tout enstitisyon ke yo rele la relijyon, ki se pafwa yon asosyasyon, se yon gwoup de moun ki chita san tandans, men ki gen yon sèl vizyon, detwi limyè a, paske li menm li se fòs fènwa a, pa bliye ke nou menm ki se vodouyizan, si nou chache konnen ki moun nou ye, nou chache konn kote nou soti, nou konn kijan nou la a, nou konn ki enpòtans nati a genyen, avèk 4 eleman k ap devanse. tout sa ki genyen pa rapò avèk lòt moun ki kontribye pou yo frape fòs limyè a, nou gen pouvwa pou nou kraze tenèb si nou fè l a linison.